ki eli prezidan yo? Se pa yo non ki nan radyo nan Pòtoprens chak jou yo. Se pa yo. E poutan, gen de moun, yo travay nan yon endistri, nan politik. Nou konn ki non endistri a? Pa ka tann. Se nan pa ka tann y ap travay. E fò w ka tann, si pèp la di w se 5 an, ou vote, se premye, bon mwen m pa janm tande, bon bagay sa kòm m pa t janm vle pale de li. Bon, mwen menm, ban m kòmanse, ban m fon. Se premye fwa ou tande nan istwa lemonn, pou yon prezidan gentan kòmanse manda l san l pa eli prezidan. M pa janm tande, m pa janm konprann sa ni tande bagay konsa nan istwa mond lan. Sa vle di prezidan kòmanse manda l, sa vle di prezidan kòmanse ap pran arete, l ap siyen dekrè, l ap dirije, li nome, epi prezidan an poko eli. M pa janm tande bagay konsa, m pa janm wè bagay konsa. Sa vle di isit, pouvwa tèlman dous pou yon kategori moun, yo pa konprann se, mwen menm, apre 3 zan 5 mwa, mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, sa k dous nan pouvwa konsa? Madanm mwen gen de lè l konn 2 zè di maten l leve, l di m cheri fon ti dòmi non. Se lè sa pou fon kout fil avèk, men minis la, la di l a kilè m konn rele l. Pou fè, epi, m pa wè sa k dous ladann nan. Men nèg yo, yo nan endistri k rele pa ka tann.